Nou deja salye chak grenn moun ki pwal tande e gade videyo sa. Kòman nou ye? Nan videyo sa, nou pral pote pou ou enfòmasyon sou Auxílio Emergencial Bolsa Família. Gen plizyè bagay ki chanje, gen anpil benefis ki pwal parèt a lokazyon de benefis sa yo. Mwen gen plizyè mwa mwen pa fè videyo sou benefis sa, paske mwen wè pa gen tèlman anpil moun ki enterese. Si tout fwa se pa neglijans ou pat konn pataje, ou pat konn like, ou pat konn kite yon kòmantè, tanpri nap mande ou toujou fè sa paske se yonn nan fason ki kapab fè nou wè ki moun ki nan nesèsite videyo sa yo, oubyen tou si pa genyen moun ki nan nesèsite yo. Nou konnen Auxílio Emergencial se yonn nan benefis prezidan Brezil la li menm li te bay a lokazyon de kowonaviris la. Men anpil moun pa kapab konprann kilè pou y al dè kòb yo, kilè yo kalifye pou yo resevwa kòb sa a e ki jan de moun ki pou resevwa l. Nou pale anpil de sa e nou toujou pote enfòmasyon sou kesyon Bolsa Família tou. Jodi a mwen wè l nesesè pou m vin pataje enfòmasyon avèk ou sou kesyon kalandriye pou mwa oktob la, avèk Bolsa Família tou, kalandriye ki pwal fèt fen mwa oktob la menm. E gen lòt bagay ki chanje nan kesyon Auxílio Emergencial la, se pou moun ki te konn itilize Caixa Tem yo. Tout moun sa yo pwal gen aksè pou yo prete kòb sou aplikasyon an san yo pa menm bezwen pase labank. Ebyen enfòmasyon sa a mwen wè l enpòtan pou m pataje l, se sa k fè mwen oblije vini, ou menm tou ki t ap resevwa Bolsa Família, Bolsa Família pral chanje an Auxílio Brasil. Apati de mwa novanm nan la a, yo fè konnen tout moun ki t ap resevwa Bolsa Família pral kapab resevwa Auxílio Brasil otomatikman. Men tou gen anpil moun yo retire nan benefis sa a. Sitou pou anpil moun k ap viv deyò peyi a, sitou pou anpil moun ki vin ap travay, e anpil moun tou ki pa janm al aktyalize kadastro a, ki vle di anrejistreman w lan. Paske nou konnen chak ennan oubyen chak dezan, sipoze al wè kòman anrejistreman w lan ye nan biwo yo rele CRAS la. Si tout fwa ou gen plizyè tan ou pa fè l, ou gen dwa rete konsa, epi ou pa benefisye benefis sa a. Pou nou antre dirèk nan enfòmasyon nou pote pou ou jodi a, n ap kòmanse nan kalandriye Auxílio Emergencial ki te kòmanse fen mwa septanm lan, epi w ap kapab jwenn chans pou retire l nan mwa oktob la. Kòm mwa septanm nan deja pase, m ap jis kite kalandriye sa a pou moun ki kapab resevwa benefis sa a sou Caixa Tem. Si tout fwa ou t ap resevwa l sou aplikasyon sa a, ou kapab verifye si tout fwa kòb ou a li menm li deja tonbe. Ki se apati de 21 septanm pou moun ki te fèt mwa janvye, jiska 3 oktob jodi a menm pou moun ki te fèt mwa desanm. M ap kite kalandriye sa a, l deja pase, w ap jis verifye, w ap wè dat la. Men sa ki enpòtan koulye a, se dat pou al retire kòb la an espès. Ki dat li ye? Si tout fwa ou fèt mwa janvye, 4 oktob la, ou mèt pase nan bank lan pou retire kòb ou. E si tout fwa ou genyen Caixa Tem, ou kapab transfere l sou yon kont oubyen sou kont ou pou ou kapab retire l. Pou moun ki te fèt mwa fevriye, se 5 oktob. Pou moun ki te fèt mwa mas, se toujou 5 oktob osi. Pou moun ki te fèt mwa avril, se 6 oktob. Si ou te fèt mwa me, 8 oktob, mwa jwen, 11 oktob, mwa jiyè, 13 oktob, mwa out, 14 oktob, mwa septanm, 15 oktob, mwa oktob, 18 oktob, mwa novanm, 19 oktob, e mwa desanm, 19 oktob. Sa se dat pou w al retire kòb ou an espès. Mezanmi, imedyatman ou jwenn videyo a, pataje l. Sitou ou menm k ap viv nan peyi Brezil, gen anpil moun ki pèdi kòb yo. Paske mwen gen anpil brezilyen tou ki di anpil brezilyen bezwen kòb la yo pa jwenn epi y ap bay etranje kòb la. Mwen chwazi pote enfòmasyon, eklèsisman pou nou kapab ale nan bank yo nan lè pou nou jwenn kòb la. Pa neglije pataje videyo yo. Ou menm k ap resevwa Bolsa Família, mwen pral ba w kalandriye mwa oktob la. ou kapab pase pa mwayen nimewo NIS ou. Si NIS ou fini pa 1, 18 oktòb la, w ap kapab resevwa kòb ou a. Sonje m di pou tout moun k ap resevwa Bolsa Familia, apati mwa novanm, ou p ap gen Bolsa Familia ankò dapwè gouvènman an, se Auxílio Brasil. L ap gen yon valè ki ogmante, sa pral depan sitiyasyon cadastramento pa w la, oubyen sitiyasyon anrejistreman w lan, ki vle di konbyen moun ou genyen ki anrejistre sou sistèm sa a. NIS ki fini pa 2, 19 oktob, NIS ki fini pa 3, 20 oktob, NIS ki fini pa 4, 21 oktob, NIS ki fini pa 5, 22 oktob, NIS ki fini pa 6, 25 oktob, NIS ki fini pa 7, 26 oktob, NIS ki fini pa 8, 27 oktob, NIS ki fini pa 9, 28 oktob, NIS ki fini pa 0, 29 oktob. Sa se dat pou nou pase pran kòb nou nan bank Caixa Econômica Federal. Si tout fwa ou gen katon Bolsa Família tou, ou kapab pase pran l nan Loterias. Pa bliye, ou menm ki nan kondisyon pou fè anrejistreman w lan pou Bolsa Família, pa neglije fè l. Yon benefis rete benefis. Se jis ale nan biwo sa yo rele CRAS, oubyen ale nan Asistencia Social, nenpòt vil ou ye nan peyi a, mande enfòmasyon sa a pou w pa pèdi benefis ou a. Kèlkeseswa ou t ap viv poukont ou, ou p ap travay, ou kapab fè anrejistreman an. Paske gen anpil benefis nou kapab benefisye yo, men imedyatman ou pa chèche yo, ou p ap jwenn yo. Daprè enfòmasyon ki soti, oubyen daprè gouvènman an, oubyen daprè prezidan Banco Caixa Econômica Federal, yo egzamine oubyen yo imajine majorite moun k ap touche Auxílio Emergencial se moun ki pa gen yon kont bankè. Ebyen se pou rezon sa a yo te fè yon kont otomatik pou yo imedyatman ou te anrejistre nan Auxílio Emergencial, ou gen chans pou genyen kont Poupança Digital sa a, ki se Caixa Tem. Men kont sa a, ou p ap kapab itilize yon limit ki gran sou li, omwen pou maksimòm se 5000 reais ki kapab sou li. Men, li wè l nesesè kote Auxílio Emergencial pa yon kòb ki vrèman kapab ede, yo mete yon liy kredi sou aplikasyon sa a, de 300 reais jiska 1000 reais. Mwen chwazi pou m ba nou enfòmasyon sa a, se paske mwen konnen anpil nan nou ap nan nesesite ti kòb sa a. Mwen pa voye w al prete, se pa sa. Men si tout fwa ou kapab pran kòb sa a pou fè yon ti kòmès, ou kapab pran l pou regle yon bagay ki enpòtan, enterè a pa twò gran. Ebyen, pou w jwenn kòb sa a, menm si ou te genyen Caixa Tem deja, fòk ou fè yon sòt de aktyalizasyon. Fòk ou pase men nan sistèm nan. Yo mande pou voye foto rezidans ou ba yo. Sou menm aplikasyon sa a, pandansetan w ap fè anrejistreman an oubyen aktyalizasyon an, w ap kapab voye foto rezidans lan otomatikman. Aprè ou fin voye foto rezidans lan, epi aplikasyon an ap direksyone ou kote pou fè foto pwòp tèt pa ou. Aplikasyon ap di ou men kòman pou fè foto a pou voye ale. Poukisa yo fè sa? Yo egzamine anpil moun pati, sitou pou etranje yo. Si yo jis lage kòb la sou aplikasyon an, gen anpil moun ki gen dwa pran kòb sa. Men, si yo mande w rezidans ou plis foto w pandansetan w ap fè aktyalizasyon an, se pa pou di w ap chwazi yon foto moun nan pou voye. Pandansetan nou fizik konsa epi li di w fikse kamera a sou ou pou yo wè èske se ou menm k ap prete kòb sa. Ou menm ki pa gen rezidans, ou p ap ka prete kòb sa. Ou menm ki p ap viv nan peyi Brezil, ou p ap kapab prete l, menm si ou ta gen aplikasyon lan ki an fonksyon. Paske yo mande pou fè anrejistreman sa yo otomatikman. Ou gen pou voye rezidans ou pou moun ki gen lisans nan peyi Brezil tou, lisans pou kondwi machin oubyen moto. Si ou pa gen rezidans ou gen lisans, ou kapab itilize lisans lan. Men sa ki pi enpòtan an se foto pa w la. Imedyatman w ap fè anrejistreman an koulye a, w ap fikse kamera a sou ou dirèkteman sou aplikasyon an pou yo wè èske se ou menm k ap fè aktyalizasyon an. Se pou rezon sa a, peyi Brezil kòmanse kansela anpil CPF. Gen anpil moun ki t ap viv deyò Brezil, men yo pa t janm kansela CPF yo. Ebyen nan dènye moman yo la a, nou pa konnen si se te paske yo dekouvri konpatriyòt nou yo yo menm yo kite peyi a, Imedyatman yo verifye CPF ou a gen anpil tan li pap fonksyone, yo chwazi yo bloke l. Lè yo bloke l, yo mande pou al dirèkteman fizikman nan Resèt Federal pou kapab ranje pwoblèm sa. Men, pou nou ale dirèkteman pou konnen kilè ou kapab fè aktyalizasyon pa w la pou resevwa kantite de kòb yo vle prete w la, se pa kalandriye yo bay li. Pou moun ki fèt mwa janvye, fevriye, 27 septanm lan, ou kapab kòmanse eseye wè èske ou kapab prete kòb sou aplikasyon sa a. Si w fèt mas, avril, 18 oktob, me, jwen, 8 oktob, jiyè, out, 29 oktob, septanm, oktob, 13 desanm, novanm, desanm, 27 desanm. Sa yo se dat sèvis Empréstimo oubyen sèvis prè sa a l ap disponib sou aplikasyon Caixa Tem ou an. Ou menm ki enterese, si w ap viv Brezil, ou kapab fè l. Nenpòt moun ki gen plis dout, ou kapab toujou ekri m, m ap ede w avèk plis enfòmasyon. Kòm dabitid, se obligasyon pou nou remèsye Bondye Granmèt la ki te ban nou opòtinite pou nou te ansanm nan videyo sa. Nou ta renmen videyo sa retire kèk dout pou ou. Nou ta renmen videyo sa pote kèk enfòmasyon ki pral ede w e sèvi w. Pa neglije chèche benefis nan chak peyi ou rive. Yon benefis rete yon benefis. Sonje mwen di sa, chak fwa nou pral dèyè benefis sa a, toujou sonje pran pyès orijinal ou. Yo pa asèpte bay li san ou pa montre dokiman orijinal ou ki se CPF ou avèk rezidans ou. Si ou pa gen rezidans, ou kapab gen lisans jan ke m te di l la. Non pa mwen se James Pablo. Ou kapab di lòm enfo a. Ansanm ansanm nou se yonn. Ansanm ansanm nou pi fò, ansanm ansanm nou prale pi lwen. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, moman sa se pou kapab fèl koulya. Rete konekte. Trè byento pou yon lòt videyo.